Bonjou, bonswa, sa depan de kilè wap gade ti videyo sa. Blondedy ki fenk lage, dil nenpòt sa ke ou panse epi lap fè repons, ok. So, chak moun ap di kisa ou panse. Ta sanble gen anpil moun ki panse ke l kite avèk mari li an, but nou pa ka konnen si se vre, si se pa vre. Ou pral di nou nan kòmantè si se vre, si se pa vre, ok. Nou pral li tout kòmantè, anpil nan kòmantè ke moun yo fè. Map kite nou avèk intro nou an, nap tounen back, ok. Bienvenue sur ma chaîne YouTube. Mèsi ak nou tout ki abòne. M renmen nou anpil. Pa bliye peze ti klòch la lè n rive sou videyo m yo. Mwen wè ke anpil moun enterese. M potko janm fè intro paske m pat ko gen anpil followers. Men kounye a m wè nou enterese. Mèsi anpil. Pa bliye voye fanmi nou, zanmi nou vin abòne avèk chanèl la. M renmen nou anpil. Bye bye. Ou gon vibe ki epate mwen. Se vrèman denk sa. Baby, me love the way. Gen moun ki di konsa, si l ka aranje sa, aranje sa, reyini ak mari l. Li mande, poukisa nou pa di moun nan sa pito? Gen anpil moun k ap ba l konsèy, gen moun ki di l, poukisa l kite ak mari l la, li di moun yo, èske se sèl fi ki ka kite gason, èske gason pa ka kite fi tou? So, tout moun sou dout, nou pa ka konnen si li kite avèk mesye Yves, avèk si li pa kite li. Kite yon kòmantè pou n di m kisa nou panse e ki pwochen videyo nou ta renmen ke m fè pou nou. M ap travay pou nou, pa bliye m renmen nou anpil. Voye zanmi nou avèk fanmi nou abòne avèk chanèl lan. Anpil love pou nou, bizou, bye bye.